Mezanmi, moun ki gen vrè pouvwa nan men nou yo, moun ki gen pouvwa ekonomik la, moun ki gen vrè pouvwa politik la, ke se entènasyonal, ke se ann Ayiti, desizyon n ap pran an, pran l. Peyi a pa kapab ankò. Sa n ap fè a, fè l. Fòk gon bagay ki fèt nan jou yo pou ti malere delivre. Lè wout bloke, lè pa gen gaz, lè gen tout pwoblèm sa yo, se moun ki pi mal yo ki soufri. Se moun ki Basen Manyan nan Gonayiv la. Se moun ki Fon Jan Nwèl la pou l pran yon moto. Pou yon moun soti Bèlans pou l al Jakmèl, li peye 100 dola, 500 goud pou pi piti pou l rive. Fè yon bagay pou moun ki pi mal yo. Fè yon bagay. Moun yo pa kapab ankò. Mwen m k ap pale avè w la aktyèlman la, mwen gen yon ti sè m ki gen tranche. Yon ti sè m ki gen tranche. Pa gen lopital kote m rete a Kabarè. Akayè pa gen jinekològ. Jinekològ li ap tann li Pòtoprens, li pa ka rive. Li gentan fè dosye Pierre Payen, pa gen gaz, pa gen doktè k vini. Li pa ka rive Senmak paske wout bloke. Yo rele Senta, pa gen jinekològ paske tout moun se Pòtoprens yo rete pou yo vini nan zòn sa. On sèl sè a ke mwen m genyen, m pa konnen kijan sa ap fini, kisa k ap pase. M pa konn ki bandi ki bloke wout la pou m ta rele mande l padon pou l ba l posiblite pou l pase rive pou l jwenn doktè l pou l akouche. Menm sè sa. Sistèm edikasyon nasyonal fè l fè 3 zan lekòl. Ap pede di l ke l pa pase, alòske se òdinatè a ki ap bay menm rezilta a ke l te fè premye ane a. Li fè 2 zan pral lekòl, ap peye lekòl. 2 zan. Ap peye lekòl, ap pran jouman nan men manman l. Ap pran imilyasyon nan men lòt kondisip ke l te genyen. Se lè nou twouve biza ke l fè menm nòt yo chak ane. Premye ane, dezyèm ane, twazyèm ane, li fè menm nòt yo nan chak matyè chak ane. Nou di non sa pa posib. Lè nou rive nan ministè la, nou wè depi premye ane a li te pase, se òdinatè a ki te di l pa pase. 2 zan, on malerèz pou kont li ap peye lekòl pou on timoun ki te pase, ki fè 2 zan. Pa gon moun ki pou peye sa. Nan peyi sa lè w viktim, ou viktim pou de po je w. E sa k fè mwen m di yon moun, renmen moun ki renmen w, men viv ak moun ki bezwen w. Renmen peyi w vle. Pa gen moun ki ka anpeche yon moun renmen Ayiti. Pa gen moun k ap janm retire Ayiti anndan yon moun. Men se pou w viv avèk yon peyi ki bezwen w. Ou pa ka viv avèk yon peyi ki pa bezwen w. M p ap mouri ann Ayiti. M pito mouri pandan m ap eseye kite l. On jèn, pa gen avni pou ou nan peyi a. Pa genyen. Pa gen avni nan peyi a. Yo pa bezwen w, yo pa bezwen w ou menm jèn, ou menm k ap gade m nan, yo pa bezwen w. Yo pa bezwen w ann Ayiti. Pa okipe moun k ap di w sistèm nan p ap mache. Sistèm nan ap mache pou moun ki mèt sistèm nan. Sistèm nan bay rezilta pou moun k ap pwofite de li, e pa pou ou. Se yon sistèm ki moute kont ou. Sistèm nan ap mache. Li p ap janm mache pou ou, men l ap mache. L ap mache aktyèlman la. Paske moun ki pou milyonè, milyonè. Moun ki pou milyadè gentan milyadè ladan l. Se ou menm ki p ap janm anyen. Yo fè yon peyi, yo fè l kont ou. E pou w konn sa yo di a. Peyi a fèt kont ou. Se yon konplo kont ou menm jèn. Pa gen avni pou pitit ou nan peyi sa. Renmen peyi w vle, men viv nan peyi ki bezwen w.